Bien-aimés dans le Seigneur, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan lè sa, nan le non de Jezi ki gen tout pouvwa. E non pa nou se Frè Nucis Ferdinand, e ki moute sou panèl la pou nou kapab vrèman glabati videyo sa. E pou nou kapab vrèman pataje yon tèl revelasyon e atravè la parole de Dieu. E le pli souvan lè nou di revelasyon, gen moun ki konnen se sèlman lè w fè yon rèv. Non. E gen sonj, gen revelasyon e gen vizyon. Alò w kapab diferansye yo. Nou jis ap pale w de yon revelasyon atravè la parole de Dieu. E revelasyon sa a, nou gen yon tèm pou li. E nou ap pale w enpe de li menm nan yon tan ki trè kout. E nou gen yon sijè aprèmidi a nou pral debat e ki titre konsa, La responsabilité de l'homme face à l'ordonnance de Dieu. La réalité de l'homme, la responsabilité de l'homme, dis-je, excusez-nous, face à l'ordonnance de Dieu. E ou pral wè responsabilite lòm gen te genyen, ou di mwens responsablite lòm genyen, e vyen e anvè e pwomès, ou di mwens anvè òdonans de Dye. E nou pral vrèman pale w de revelasyon sa a. E nou genyen yon tèks de baz, alò plizyè tèks ki kapab eksplike nou sa nou vle di w la, men nou gen yon tèks ke nou pral ebyen li pou nou fè ouvèti a. Se nan Jenèz chapitre 2, e dan le vèsè ebyen 16 a 17. E donk, e avan pou nou ta li tèks sa, nou vle li pito e Women chapitre 5, e Women chapitre 5, le vèsè, depi le vèsè 15 e jisko vèsè 19, nou pral li ansanm pou la glwa de Dye. Women chapitre 5, e an nou li vèsè 15 lan pou la glwa de Dye. Mais il n'est pas du don, exactement, c'est le verset 15. Mais il n'est pas du don gratuit comme de l'offense, car si par l'offense d'un seul, il en est beaucoup qui sont mortes, à plus forte raison, la grâce de Dieu et le don de la grâce venant d'un seul homme, Jésus-Christ, ont-ils été abondamment répandus sur beaucoup. Nou vle li vèsè 17 la. Si par l'offense d'un seul la mort a régné par lui seul, à plus forte raison, ceux qui recevront l'abondance de la grâce et du don de la justice régneront ils dans la vie par Jésus-Christ, lui seul. Verset 19, nou sote vèsè. Car comme par la désobéissance d'un seul homme, beaucoup ont été rendus pécheurs, de même par l'obéissance d'un seul, beaucoup seront rendus justes. E kisa nou konprann selon analiz ke nou fè atravè tèks sa nou li 3 vèsè nan Women chapitre 5, e dan le vèsè, e nou li vèsè 15, vèsè 17 e vèsè 19. Donk, e la Bib di nou, la Bib di nou, istwa sa rakonte nou ke pa, ebyen, dezobeyisans yon sèl òm, dezobeyisans yon sèl moun, lanmò antre dan le mond, e konsa tou, pa lobeyisans yon sèl moun, ebyen, nou gen lavi etènèl, nou jwenn gras Bondye. E w ap pral wè nan toule twa tèks sa yo nou li a, li pale de dezobeyisans yon sèl òm. E mentnan, lè nou pale de òm, e lòm dabò, ou wè, ebyen, nan etimoloji mo sa a, ou wè, ebyen, e gason e fanm. Dayè, lè w pale de lòm, d'une façon générale, ou wè gason e fanm. Men, revelasyon ke n dekouvri la, W ap pral wè lè w ap li nan vèsyon kreyòl la, e gen vèsyon menm ki dekri se Adan, ebyen ki di akoz de dezobeyisans Adan, ebyen peche antre nan lemonn, e akoz obeyisans Jezikri, ebyen nou jwenn lavi. Sa vle di, ebyen, e premye Adan an ki se te, ebyen, e figi e Jezikri. Byen, e poukisa Labib pale de dezobeyisans, men poukisa li mansyone se Adan? Tandiske, dan Labib, lè nou li nan Jenèz, nou pral li, ebyen, kèlke tèks, an Jenèz chapitre 2, Jenèz chapitre 2 vèsè 16 a 17. Jenèz chapitre 2 vèsè 16 et vèsè 17. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme, Tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Et verset 16 et 17. Verset 17. Mais tu ne mangeras de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. E Dye bay Adan lòd sa nan jaden Edenn, li di Adan konsa, Ou gen dwa manje tout pye fwi ki nan jaden an, men kanta pye bwa ki fè moun konnen byen avèk mal la, lejou ou ou manje li, w ap mouri. Kiyès ke Dye te bay òdonans sa a, kiyès Dye te òdone pou pa t manje, ebyen, e pye fwi sa a ki se Adan? Byen, kounye a la, pliske se Adan Dye bay, ebyen, e òdonans sa a pou l pa manje nan pye fwi a. E lòske nan, nou pral gade nan, e, nan vèsè 21, le menm chapitre 2, vèsè 21 a 23, an nou gade vèsè 21 a 23. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit, il prit une de ses côtes et referma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme et il l'amena vers l'homme. Imajine ou, selon analiz nou fè, alò, kòm kwa nou konnen ke e Labib vin tradui vèsè pa vèsè, se yon tradisyon, yon aranjman ki fèt, men ansyen woulo papye a, ansyen Bib ki te ekri nan twa lang, grèk, ebre, arameyen an, li pa t, ebyen, divize pa vèsè konsa. Alò, se yon aranjman, donk, ki vin fèt, ebyen, ki fè yo vin divize liv la vèsè pa vèsè. E nou menm, twòp tan, ebyen, e vèsè yo nan aranjman yo, nou pa ka fè yon twòp gran lojik sou yo, men selon jan ke nou jwenn yo a, nou vin fè analiz la, e nou konnen selon istwa kreyasyon an, ebyen, nou wè ke Dye te gitan e pase Adan lòd avan menm ke li menm li te kreye Èv. Paske, w ap pral wè depi nan vèsè 16, 17, Dye pase lòd a Adan, li gen dwa manje tout fwi, men kanta pou pye bwa bay lavi a, li pa gen dwa touche li. E w ap pral wè jis apati de vèsè 21 a 23 kontinye, se la Dye vin wè ke nan tristès Adan, Adan pa ka viv pou kò l, Dye vrèman e kreye fanm avèk yon kot ande Adan, li mennen l bay Adan. Nou konnen istwa a trè long, nou p ap gen ase tan pou n eksplike ou l vrèman. E pandan Dye fin kreye Adan, e fin kreye tout zanimo pè pa pè, men Adan te pou kont li, Adan pa t genyen okenn, ebyen, e moun, okenn zanimo p te sanble ansanm avèk li, se sa ke tèks la di nou, Adan vin fremi, yon gran tristès, ebyen, anvayi l lòske l pa t wè yonn ki te sanble avè l. W ap wè jis apati de vèsè 21, Dye chwazi, ebyen, pran yon kot nan Adan pou l kapab fè Èv e l mennen l bay Èv. Se sa k fè, lè w pale d'une façon générale, lè w pale de lòm, ou wè, ebyen, e gason e fi, poukisa? Paske, ebyen, fanm lan menm, li te andedan Adan. E w ap pral wè menm, e pou pale de Jezi, ou wè lè pafwa gen kote w ap pwononse kèk fraz, ou pale de elle, tandiske Jezi antanke gason, ou pa ta dwe di elle. Men dans sa nature divine, Jezi pa gen nati, egzakteman. Alò, brèf, nou p ap kenbe la, nou vle pataje donk revelasyon ke nou dekouvri e atravè e pasaj sa ansanm avèk ou. Plis ke se Adan, Dye pase lòd la, e se jis apre ke Dye fin kreye Èv. Donk kounye a la, w ap pral wè nan Jenèz chapitre 3, Jenèz chapitre 3, apati de vèsè premye a kontinye. Jenèz chapitre 3, apati de vèsè premye a kontinye. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait faits. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, Vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, Nous mangerons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point, et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. Verset 6. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue, et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Elle prit de son fruit et en mangea, elle en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle et il en mangea. Byen, nan konvèsasyon e Èv avèk sèpan nan Jenèz chapitre 3 de vèsè premye a kontinye. Donk nou di w ke depi nan Jenèz chapitre 2, Dye òdone Adan li pa gen dwa touche pye fwi ki bay lavi a. Jis nan vèsè 21 a kontinye apati de menm chapitre 2, le livre de Genèse, se la Dye vin kreye Èv. M ta renmen w sezi revelasyon sa m ap ba w la. Donk, w ap pral wè apati de vèsè 6 di chapitre 3 a, depi vèsè premye a kontinye, Èv antre nan yon konvèsasyon ansanm avèk sèpan. Alò, sèpan, kòm, ebyen, entèvni an, ebyen, sèpan antre nan yon konvèsasyon, donk, avèk Èv. Premye bagay n ap dekouvri la, pou n kapab eksplike w, ebyen, responsabilite lòm genyen an, ki kote Adan ye, pandansetan Èv nan yon tèl konvèsasyon avèk sèpan konsa? Sa se premye kesyon nou poze w. Kote, ebyen, Adan te ye? Dezyèm kesyon, pliske, ebyen, Adan nan tèl, Èv nan tèl konvèsasyon ansanm avèk, ebyen, sèpan, Adan, ebyen, Èv oblije manje fwi a lòske l fin konvwate, li fin, sèpan fin konvenk li, li keyi fwi a, selon tèks la di nou. Non sèlman l manje, l pote bay Adan. Dezyèmman, Adan resevwa yon òdonans de la part de Dieu ke l pa gen dwa touche pye fwi a. Donk, ò, la, ebyen, ou wè, Adan rive, li obeyi a madanm li, li oblije manje. Kounye a la, Adan tonbe totalman. Men, ki kote peche a menm kòmanse? Li kòmanse pa Èv. Paske kiyès ki rantre nan konvèsasyon avèk Satan avan? Se Èv. Kiyès ki touche fwi a avan? Se Èv, li pote l bay Adan. Men kounye a, responsablite Adan genyen, se lòske se Adan ki te resevwa òdonans lan, sa se premye. Dezyèmman, Adan, Dye te di l non pa manje, l manje. Ann wè yon lòt bagay. Kòman Èv fè konnen, ebyen, e lè Satan poze l kesyon an, Èv reponn non. Selon analiz ke n fè, se paske Adan te gen yon dyalòg ansanm avèk Èv. Apre Dye fin mennen Adan, fin mennen Èv bay Adan, Adan kominike avèk Èv. Yo dyaloge, dayè yo te gon kominikasyon antre yo menm pou Adan te eksplike Èv, ebyen, tout enstriksyon yo, pou l te eksplike li tout òdonans ke Dye, tout sa Dye te di l dabò, pou Èv te konn yo, jiskaske nan konvèsasyon an, Èv te kapab rive reponn Satan yon tèl kesyon konsa. Kounye a, responsablite Adan gen an mentnan, lè w vin li nan Women, chapitre 5 lan, ou wè kounye a la yo pa mansyone Èv. Nan Jenèz chapitre 3 a, m ta renmen nou sezi sa m pral di la. Nan Jenèz chapitre 3 a, Dye, ebyen, pwononse e konsekans a tou le twa mesye dam yo. Sèpan jwenn pa li, sa, e Èv jwenn pa li, Adan jwenn pa l. Men poukisa nan tèks sa nan Women chapitre 5 lan, poukisa lòske y ap pale de peche antre nan lemonn, poukisa yo pa fè referans a Èv? Poukisa ebyen tèks la pa di nou se akoz de Èv peche antre dan lemonn? Poukisa fè yo di se akoz de Adan? Sa k fè yo mansyone Adan la? Rezon pou lakèl se Adan ki te resevwa òdonans la, se Adan kòm chèf responsab e se Adan ki te genyen dayè pou l kapab vrèman egzekite lòdonans de Dye. Byen, ebyen jounen jodi a, se sa fè nou vin di w yon bagay mes frères et sœurs, ou menm k ap koute m, k ap gade m la, ti videyo sa nan glaba pou ou la, kèlkeswa gason kote w ye a, ou genyen yon fi, ou kite fi a, fi a tonbe nan peche, nou vin di w se ou menm k apral pote tèt kase a konsyamman. Paske gason an ou la pou pran swen madanm ou, ou la pou n viv ansanm, ou la vrèman pou w kapab vrèman sipòte madanm lan. M p ap voye w nan Efezyen chapitre 5 lan, la Bible di se pou youn soumèt devan lòt. Men nan pa de distans, plis ke nan apòtre Pòl a di nan ebyen 1 Korentyen chapitre 7, Depi dan le vèsè 3 li di, Ebyen, si pou tout fwa, pou nou ta gon distans, se sèl se si nou antann nou nan yon moman de lapriyè, e aprè retounen nan priyè la, si nou antann nou. Alò donk, jounen jodi a, ou kapab wè mentnan,